Aprè m fè yon entèvyou avèk Guy Wewe. M di Guy Wewe, Pipo avèk Arly ap met rad de granmoun, epi misye ri tankou se yon blag li ye. Nèg, Guy Wewe, lè sa w pa konn nèg k ap met rad de granmoun yo ye, mwen depi timoun m ap met rad. Yo, Pipo, ou menm Arly, n ap met rad de granmoun. Nan granmoun n ap met rad, non. Senatè Garcin Delva, kòman w ye? M anfòm, Guy Wewe, m salye tout moun, anfòm. Alò, premyè prestasyon aprè 2 mizik yo, e Mass Konpa relanse tèt li yon lòt jan, ane a pral rive, yè n te di sa nan radyo a men moun yo pa t wè w, jodi a yo wè w. K ap pale. Yo wè m bèl. Avèk bon pri. Kòm dabitid. Orijinal. A poukisa la? Bon pri. Bagay. A, ou wè, 700, 800. 700, 800. Nan zòn sa yo li ye. M pa met linèt. 1000 bagay, 1000, nan zòn sa yo li ye. Èske se sa w te espere aswè a, an tèm de reyaksyon piblik la, ou satisfè plizoumwen? Yeah, so far, yeah, m satisfè paske premye aksyon ki enpòtan pou mwen, se ke de mizik m sòti yo, lè n eseye la, nou eseye Cheri m dirèk la, l mache. Sa moutre ke moun yo bezwen bagay nèf, moun yo gentan aprann mizik lan, sèlman 4 jou, m satisfè, m satisfè de piblik lan, moun yo enjoy, e m si ke T-Vice pral kontinye fè yon bèl fèt. Konkrètman, kisa w ka di moun yo pa rapò a ane 2020 an k ap vin la? Èske Mass Konpa gen yon rankont li fè avèk ekip li? Gen yon nouvo fason, yon lòt fason Mass Konpa pral abòde ane a? Bay moun yon ide pou moun ki fanatik Mass Konpa ka kòmanse prepare yo. Bon, tout fanatik, tout melomàn, se ke ane 2020 an se yon lòt ane ke l ye, e se yon ane ke Mass Konpa pral trè o serye, e se yon ane ki enpòtan pou nou, e nou trè motive pandan ane sa a, e nou pral fè bagay yo vrèman diferan. Deja, ou wè de mizik nou anonse yo, yo deja anonse yon lòt bagay, e nou gen plizyè lòt mizik. Nou gen prèske 12 mizik ki pare, ki pral sòti sou albòm nan. N ap fè yon albòm oubyen n ap sòti yo pa sekans? Bon, nou sòti 2 mizik la, avèk yon videyo. N ap resòti yon lòt videyo ki se Annie Denoyer nan 3 mwa. E avèk yon mizik ki rele Gracia Delva. M anonse moun gen yon mizik k ap rele Gracia Delva kareman. Kareman? Gracia Delva. Mizik la rele Gracia Delva. Epi. Sa vle di kisa? Se tout sa Gracia ye de kote l soti a kote l rive jodi a la. De kote l soti a kote l rive jodi a. Yo di Gracia Delva se pa yon apelasyon sèlman, se yon bagay ki gen yon imaj sou li. Non, e bon koute klè. E bon chans. Se pa yon nèg ki jwenn yon chans an 2016, 2017, 2018, 2019. E pa yon nèg nan granmoun k ap fè hit nan granmoun an 2018, 2019, epi gon tan, gon bagay vit, pa gen chantè. On nèg ou sot deyò vin devan pou chante. E bon chans li ye. Gade pa gon istwa. Non, m pa pale de Arly konsa, Arly te toujou ap chante. M pa pale de Arly, m ap pale de tout moun. Ou te dèyè sot vin chante. Non, m pa pale, men wè avèk. Ah, non men Arly te toujou ap chante. Yeah, Arly te toujou ap chante. E Arly fè moun chante. Arly se yon gran chantè, bèl mizik. Misye fè bèl mizik. So, men sa m vle di w se ke, men, nèg ka fè, gon istwa se yon lòt bagay. Gracia Delva gon istwa. Fè yon mizik, rele l Gracia Delva. Pou batè, fè yon mizik, rele l non. Fòk anpil bagay pou di ladan l. M dakò, chak nèg gon bagay yo ka di, sa depan de konbyen, de ki, de konbyen bagay y ap di. Men m dakò, men kout sa k ap fè sans. Paske si e pou pale de ou, chak nèg ka pale. Men kounye a fè sans lan ki enpòtan. Sa vle di ke fò l fè sans. E m panse ke. Fò l gon cheminman. Fò l gon cheminman, fò l gon kote l sòti. Oubyen fò l ap monte, monte, monte. Non, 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 men kòman? Fò l ap monte, rive anlè. Se pa kòmsi w monte, w desann, w monte konsa. Fò w fè 1, ou fè 2, fò w rale, fò w mache, fò w aprann ABCD. Do it right. Ou konprann? E m panse ke 2020 an, nou menm nou pare pou 2020 pou n fè yon lòt bagay. E nou trè serye, nou pran mizik lan trè o serye. Paske ti rès se pou fanatik yo. Lè w di ti rès, li limite dans le temps. Gracia Delva wè kanpe karyè l lontan k ap vin la, oubyen pa aktif menm jan? Èske Gracia Delva kòmanse wè sa oubyen l ap prepare sa? Bon, mwen, m ap di tout moun, enjoy mwen pandan ane a. Enjoy mwen pandan ane a. On gwo mesaj wi sa ye. Enjoy mwen pandan ane a. E m toujou jwenn chans nan mikwo la. Enjoy ti rès la. Enjoy ti rès la. Paske m toujou jwenn chans nan mikwo la, nan show la, sou platfòm ou an. pou m di yon pakèt gwo bagay. E lè m di yo, moun yo gen lè pa konprann yo. Gen moun ki pran nan fason pa yo. Yo entèprete yo nan enterè pa yo. Men, yo pa janm ale nan pwofondè yo. Yo pa janm ale kote m ale a. Lè m nan mikwo pa w la. Sa vle di ke yo pran l jan yo pran l. Chak nèg pran l, yo entèprete l fason pa yo. Men yo pa konprann dimansyon ke l gen an. Sa vle di, so. Se lè l te, lè l rive yo wè l. Yeah, e lè l rive y ap wè l. Miami m ap vini depi m pa mouri. E m p ap mouri. E m p ap mouri. So, e mwen di se dènye ane m kòm titilè, dènye ane m, m ap enjoy li, m ap chante anpil, m ap chante byen, m ap fè bèl albòm, e m ap chante anpil konpa, paske m p ap pa chante paske m pa ka chante. M p ap chante paske m pa vle chante. Donk ou vle kite sèn nan an Zidane? Klè. Klè. That's it. E se m p ap kite sèn nan non plis tou. Men m pa titilè. M p ap kite sèn nan. Men m pa titilè. Ok. Donk sa vle di w ap gon nèg k ap prepare la ki pral avèk Gracia Delva. Yeah, m ap sou ban, men gon nèg k ap titilè, gon nèg k ap pran responsablite an. E m panse ke fò m ka fè Ayisyen kado sa. Paske Ayisyen fè m twòp kado. Epi pou m pa ka fè yo kado sa. Paske Mass Konpa e djaz pèp la. Mass Konpa fèt an 2003. So 2003, 2003, 2020, 17 an. On djaz ki pa ka al Ozetazini pou fè 17 an kanpe la, li pa jwèt. So, give my respect. Ou pa ka al Kanada tou. M pa ka al Kanada, ban m respè m. So, sa l ye, se ke, an menm tan, pandan apre 17 an tou, m konsyan ke m konprann e ke Mass Konpa se djaz pèp lan. Gon bagay pou m bay pèp la an retou. E fò m di w, gade yon ti jèn ki vin la, 17 an. Yo, batè m nan, misye vin nan djaz la 19 an. Ou konprann? Misye la avè m. So, misye te nan djaz la lè l te gen 20 an. Se pa kèk timoun ki nan djaz la. Ou konprann? So, se nèg ki gen chans k ap enjoy ventèn yo menm jan avè m. Jan m t ap enjoy ventèn mwen. Ou konprann? M te enjoy ventèn mwen. So, jodi a, m pa kwè, m pa pare nan senkantèn mwen pou m al manje zong. M te tèlman enjoy ventèn mwen, nan senkantèn mwen m pa pral manje zong. Ou ka konprann sa m vle di a? Pa gen lirik sa a, papa. Ou ka konprann? Gade, nan ventèn mwen, m tèlman enjoy ventèn mwen, men senkantèn mwen, m pa pral manje zong. Aya tout tan. Mèsi Gracia, se yon gwo deklarasyon. Yes. Enjoy ti rès la. Enjoy ti rès lan. So, Mass Konpa ap vini, gwo albòm, anpil gwo mizik. So, moun yo wè sa k anonse a. Aya tout tan. Kòman w ye zanmi m? Anfòm. Anfòm? Anfòm. Jodi a, Mass Konpa sot jwe, w se fanatik Mass Konpa? Fanatik Mass Konpa 100%. Ki kote w soti? Mwen soti Péguy-Ville, ri Sen Pre pwolonje. On zòn yo rele Boben. Èske w soti souvan? Se Mass Konpa k mete w deyò oubyen w soti souvan? M soti souvan paske nan kad travay mwen, mwen toujou pafwa al bay atis lan love lan lè m ap travay. Si Gracia Delva ta di w nan katran oubyen nan twazan l ap kanpe karyè l, sa w ap di? M ap di Gracia negatif. Gracia forever, Gracia pou lavi. Gracia pa ka fè yon bagay konsa. Paske se Gracia k ban n love la. Love nou bezwen an, se Gracia k ap ban nou l. Gracia Delva, non stop. Non stop. Yeah. Donk sa vle di pou konbyen tan ou wè Gracia nan biznis lan ankò la? Aprè 17 an misye ap mennen Mass Konpa, misye pa ka al Etazini, misye pa ka al Kanada. E èske ou panse misye sipoze rete jiskaske l fini tankou lakrè oubyen misye sipoze kite an Zidane? Gracia p ap fini, Gracia p ap mouri. Èv li yo ap toujou viv pou li. Gracia still Ti Mòno, w ap toujou tande Gracia, living legend. Gracia se Bob Marley ayisyen. Gracia se Michael Jackson. Gracia forever. Gracia p ap mouri. Forever. Yeah. Mèsi. Ou se fanatik Mass Konpa? Oh! Orijinal mwen monchè. Mass Konpa soti 2 mizik, ou te enjoy aswè a, kòman w te wè fèt la? Monchè, e Mass Konpa fè on bagay la, pou mwen menm T-Vice pa t menm bezwen jwe. Paske misye kraze la. Ou pa ka di l konsa. Non, an serye. Mwen menm se fanatik Mass Konpa nan kanaval, m se fanatik T-Vice. Ok. Men pandansetan, m ap di w sa, sa m wè Gracia fè la aswè a, se on bagay ki rèd. Li pa t konn fè l. Ok, ban m poze w yon kesyon. Si Gracia ta di nan 3 zan l ap kanpe karyè l, sa w ap di Gracia? N ap di non. Paske l pa sipoze kanpe l. Paske nou menm nou fanatik Gracia nòmalman. Alò, misye di, si misye ta di, bon, a m p ap chante menm jan ankò, m ap fè yon ti rale kò m ba yon ti jèn. Sa w ap di misye? Monchè, nou p ap dakò l. Paske se fanatik Gracia nou ye. Nou se fanatik Mass Konpa, nou fanatik Gracia. Èske w ta renmen misye fini karyè l tankou yon lakrèk fini oubyen tankou Zidane? Non, m ta renmen misye fini nan karyè l nan mizik la. Non, èske misye ka fini jiskaske moun pa bezwen l ankò, li pèdi valè? Non, pa gen moun ki pa. Oubyen misye kite avèk yon mit? Sa w panse? Non, pa gen moun ki pa bezwen Gracia nan mizik. Gracia se yon moun tout moun konnen, se yon moun lè l sou sèn, li fè sa l kapab. Lè w wè lè Gracia sou sèn, se kòmsi se yon danje. Se yon danje. Yeah, pa gen pase Gracia. Sa w ap di Gracia? Si Gracia ta di sa, sa w ap di l? M ap di misye non. M ap di Gracia. Gade kamera, pale a misye. Yeah, m ap di l non, pa fè l. Paske tout moun renmen misye. Tout moun renmen. Ok, yeah. De mizik soti, sa w panse de de mizik sa yo? Monchè, de mizik sa yo, se yon avètisman yo ye. Ou kit ou tande Gracia ap di konsa, se dènye ane a, rès la e pou ti pèp la, tout se rans. Gracia se voye l ap voye monte. A di, si Gracia ta di l ap kanpe karyè l nan 2 zan, sa w ap di Gracia? Manti, Gracia poko ka kanpe karyè l, paske Gracia jèn toujou. Lè m di kanpe a, kòmsi ka fè yon ti retrè, met yon ti jèn, bagay sa yo, sa w ap di misye? Li ka toujou met yon ti jèn wi, men Gracia ap toujou kanpe nan devan djaz la. Èske w vle misye fini tankou lakrè, a di e poud ki rete yo pa bezwen l ankò, oubyen misye fini an Zidane, jan Zidane te kite koup di mond lan. Sa w wè, Zidane fini an gran jwè. Monchè, monchè, mwen menm, m ta renmen Gracia rive, menm ke l rive granmoun plisye, li plise, l ap tranble pou l ap chante toujou nan. M ap ba w mikwo a pou di Gracia yon pawòl, men, kenbe, di Gracia yon bagay. Gracia, nou renmen w anpil. Ou fè yon bagay nan mizik e konpa dirèk la, yon bagay ekstraòdinè. Donk, e Ti Manno te fè l, gen lòt toujou t te fè l, men ou menm, ou poko ka kite l. Ou di konsa ke se dènye ane w, dènye ane a poko rive. Mwen, m ta. Se nou ki ba l lè a. E pa nou. Fanatik la. Di Gracia ti rès la anpil genlè, ti rès la anpil. Ou di ti rès la e pou pèp la, men ti rès la anpil, li anpil. Sa nou panse de Mass Konpa? Bon, li rèd. M ta tande Gracia di, m kwè l ap di ti rès la la, si m ta tande misye di nan 2 zan l ap kanpe karyè l, l ap bay yon lòt ti jèn pase, l ap fon, sa n ap di? L oblije, l oblije. Bon, non, non. Ann ale, ou pa dakò? Non. Ou pa dakò? M pa dakò, misye rete omwen 10 an ankò. E ou? Bon, mwen menm, m dakò. Ou konn rezon k fè m dakò? Misye fè twòp bagay. Fò l bay, fò l bay plas la. Ok, ok, tande. 43 an, a 43 an, misye jèn toujou. Misye omwen l gen 8 an devan l toujou. Mwen menm, Gracia, se onè, tout nèg kout, menm jan avè m, menm jan avè w. Gracia merite 10 an toujou. Ti retrè, sa w ap di Gracia? Gracia se yon jèn nan nouvèl jenerasyon an. Donk, misye rete anpil pou l ofri jenès. Antanke mwen menm k ap swiv Gracia depi an 2006, trè jèn. Petèt kòmsi w ap swiv Gracia an 2000. Mwen menm se jèn k ap swiv Gracia an 2006. Sa vle di Gracia dwe nou anpil. Donk, petèt nan 10, 15 an ankò, omwen Gracia ka bay ti rès la apati de 10, 15 an ankò. Donk, Gracia se yon jèn ke m ap swiv. M byen di wi, Gracia se yon jèn, se yon jèn ke m ap swiv. Gracia pale de ti rès. Gracia di ke li wè tèt li nan 2 zan li ba yon ti jèn devan. Sa w panse? Bon, se yon kanmenm yon bon jès dans la mesure où piblik la ap asepte Mass Konpa san Gracia. Kòm li kòmanse di l, m panse l pral kreye jèn sa a pou abitye avèk piblik la. Si se vre, petèt èske l pral antre nan politik oubyen l ap eseye fè yon layback de aktivite mizikal. Mwen panse mizik plis sanble Gracia ke politik. Èske w panse Gracia sipoze fini kon lakrè oubyen fini an Zidane? An Zidane nan t ap pi bon. An Zidane nan li t ap bon pou Gracia. An Zidane nan t ap pi bon? Si nou di nou gwo djaz vre, jwe avèk Gracia fas a fas, 4 4, 4 4. E lè sa aprè si nou gwo djaz vre. Mesaj la pase klè. Ki kote n soti mesye? M soti Juvena. Juvena, fanatik Mass Konpa? Fanatik Mass Konpa 100%. Kote w soti? Juvena, Juvena. Juvena. Sa nou panse de Mass Konpa aswè a, sa nou wè? Paske te gen kèk tan n pa wè djaz la, sa n panse? Bon, gen kèk tan n pa wè djaz la, ou konnen peyi a te yon ti jan bloke. Men nou jwenn li nan bon moman, nou satisfè, nou danse, nou bouje, nou alèz. Nou enjoy ase byen. Alò, sa w panse de prestasyon Gracia? Aya toutan, aya move move, malgre laj li, ou konprann, l ap pèfòme nòmal nòmal, djaz la nòmal. E ou? Bon, m panse, m estime ke Mass Konpa fè yon bon bagay aswè a, paske li sot ap pale talè a, li di konsa gon yon gitaris ki pa la, e etanke misye pran yon jèn vin met devan djaz la, se tankou moun ki pa t la, se tankou l te la. So, m renmen sa, e m ta swete misye bay jèn sa chans li, paske misye jèn tou, ou konprann sa m di w la, pou pwochènman, menm se pitit mwen yon lè, a 17, 18 an, m panse ke li yo kapab gen chans li yon lè tou pou l devan yon djaz. Kòman w ye la? Tout bagay anfòm? Kòman Esquina ap mache? La nou avèk pwopriyetè Esquina Latina, yonn nan klèb m ka di ki plis vizite. Youn nan pwopriyetè yo. Bon, m pa konnen, n a rele pwopriyetè tou? Ou menm tou se youn ladan tou. Non, bon. Ah, ben, m pa, mwen menm m gon omaj m ap rann misye, men se petèt nan ane 2020 m pral rann Eddy Jules omaj sa a. Misye fè yon klèb.